Ok, papa. Ou di konsa 2 pa 2 ba w 4. Wi. E 4 fwa 2 a? 4 fwa 2. Konbyen 4 fwa 2 bay? M pa konnen, papa. Bon, se ou k ap montre m. Goumen la. Ou pran sòt la kota papa w. Mwen, m pa te sòt lekòl non. Ou te sòt lekòl. Si w pa t sòt lekòl, kote sa w pa ka monte la? Lè m te lekòl, se mwayèn 4 yo te mande m wi. Ay fout, mwayèn 4. Wi. Bon. Ay di papa w te fò anpil wi. Anpil, anpil. Ou tande m pa di w kota papa w pwen? 4 fwa 2, ou pa konn konbyen bay, konbyen bay? M pa konn konbyen bay papa, se ou k ap di m. 15, 15 li bay. Kisa l bay? Ou pa fò lekòl. Kisa l bay? Kite vit la ale tande. Ey, bay, bay li pwen tande gade koze. Konbyen bay? 8. Bon, mwen menm, wè fanmi sa mwen gen ladan. Dènye, mwen menm ki t ap bay sa. E telefòn yo fè w kreten konsa. Ban, ban mwen. Kota papa epi, tou le de kota papa yo bon. Ah, papa, ou pa bon konsa non papa. Kòm, li pa bon? Yo ka reprimande w papa. Gen twòp Oh, ou okipe manman w, ou okipe manman w? Mezanmi. Bon, enben montre m bagay la papa, montre m, montre m, montre m, montre m. Wi. Sòt pase pou enpès. 4 fwa 2, li bay 15. Okipe manman w non. Bon, n ap fè m soud isi a wi. Enben bon. Mezanmi. E ou sista? Ou chita la, ou pa 8 ye, 8 ye. Kota papa nou nou pran. Lè ou mande kiyès ki manman nou, pa bay li non. M tou di nou sa. Enben fè manman w montre w li. Sòt kon papa w, ou pa wè non. Enben ok manman, mèsi. Mèsi pou kisa? Mèsi paske m sòt. Bon kota papa w ou pran. Ok manman. Yon karaktè ereditè ye, pa gen pwoblèm. Oh. Ou mèt se yon lòt moun ki pou ede w wi. Enben ok manman. Ou sòt papa w sòt, dakò. Men chèche moun pou ki ede m. Dakò, ale. M pa kwè w ap konsa non. Mèsi manman. Dakò. Ey, ey, leve wè si w al jwenn yon bèy pou fann dan an non. La pa dat ou chita la. Ou janm wè sa pou yo fè? E ou. Èske dèyè w kanpe tankou se mak mayi a? Mwen m te monte dèyè a pitan mwen. Se sa k fè gen menm dèyè ak manman m. Ok. Wi cheri. Ay manmi, papi. Bonswa. Men moun m vin ansanm avè pou ki ede m fè miltiplikasyon an. A toutalè. Dakò. Sa w genyen? Madan cheri. Ou soti lwen wi. M fatige. Men ok. Fatige. Li gen moun ki pou travay avè l. Se mwen k pa gen. Se ou pa gen? Oh, se vre ou menm cheri. Yon kat foumi. Oh. M ta bliye cheri. Ou pa te ka pa fè mwen yon kat la vre. Ou tounen nan dosye sa ankò. Bon, li bon. Bon, bay sa wap cheri. Travay sa la anndan an la, li poko fini? Ou konnen, se yon ti nèg tèt di. Tèt di? Sèlman m di w sa deja, pa rele m. Manmi, m fon ti deplase, m fon ti deplase. Ou fon ti deplase? Wi. Anben, ok. Orevwa. Pran chay ou, pran chay ou. Mwen dòmi wi, se pa lanpil. Woy. Leve non pou wè mèvèy k ap fèt nan kay w la. Sa ye cheri? Ton lèd lè w leve nan dòmi. M dòmi non. Nèg deja lèd deja. Ou konn sa fè konbyen pwofesè k antre anndan an la? Konbyen cheri? Sa fè 3 ki sot antre men yon katriyèm moun antre. Sa ye? Sa ye? Yon match foutbòl. M pa konnen non, miltiplikasyon. Sa se miltiplikasyon. Cheri, kite m dòmi tande. Men dòmi. Pwofesè. Pwofesè. Kite li, kite li. Pwofesè. Te travay. Dakò. Man! Wi, Peter, sa w genyen? Oh! Gade koze. E moun sa yo? E pwofesè yo? Sa yo gen la? Pale non. Akori! Vini non, papa sitire. Vini. Sa w gen cheri? Ou pa wè koze, men pwofesè yo, men rezilta miltiplikasyon. Oh, Jesus! Tout maten, excess lover.